Ah. Jodi a, nou vin fè yon pale de sosyete a. Nou vin fè yon gade ansanm sosyete, sitou sosyete ayisyèn nan. E nou pa kapab pale de sosyete ayisyèn nan pou n pa voye je gade chak grenn sitwayen. Pale de chak grenn sitwayen nan nenpòt nivo, kèlkeswa nivo li kapab ye a. Nou vin fè yon gade pou nou wè kòman nou wè yo, kòman y ap fonksyone. E yon moun pa ka oze pale de sosyete, ou pa fè yon koudèy pou gade lekòl kòm yon enstitisyon ki la, ki pou fòme sitwayen. Moun ki nan jenerasyon pa m yo te kapab di, jenerasyon an di ke soti zòn 1992 pou rive jodi a, sanse moun sa yo nan jenerasyon pa m yo, bon. M p ap kesyone sa k te la avan yo, petèt yo gen dwa gen repons lan pi byen pase nou. Bon, m pa konnen. Kisa sosyete nou an devni jodi a? Kòman sitwayen nou yo ye jodi a? Kòman yo ye? Kisa lekòl devni jodi a? Kesyon sa yo, m pa kwè mwen m gen repons yo. M espere ou menm k ap gade, k ap tande, ou va gon repons. Ann gade kèlke ane ki ekoule, kèlke disparisyon ki gen nan sosyete a. Swa o nivo edikatif, swa o nivo imanitè, e jan pase. Yon sosyete kote sa ki te moral, li vin amoral, sa ki te anòmal, yo vin rann li nòmal. Kisa sosyete pa nou an devni, la société haïtienne? Depi nan lekòl yo, yo kòmanse gaspiye sosyete a. Kòman m eksplike sa? Ann gade byen kòman sosyete a te konn ye dan le tan, kòman l vin ye kounye a. Lè n ap gade moun ki te konn ap dirije dan le tan avèk moun k ap dirije kounye a. Ann fè yon koudèy anndan lekòl yo. Kòman yo te konn enstwi dan le tan e kounye a kòman enstriksyon an vin ye. Wi, lekòl s on biznis, men jan l ye a, li pa dwe ret konsa, li pa bon. Bagay yo pa bon konsa. Bagay yo pa bon. M pa konn sa n pral fè, men bagay yo pa bon. Lontan jan yo te konn enstwi timoun yo, enstwi timoun yo pou yo fòme yo yon fason, Menm jan n te konn ap wè l dan yon sipèb ouvraj ki te genyen, bon, m ap byen di ki te genyen, Nous les citoyens d'aujourd'hui, oubyen èske se, wi, Nous les citoyens de demain. Kòman yo te konn fòme yo. Depi nan ba klas yo, yo te konn fòme sosyete a. Yo te konn fòme sitwayen yo pou yo vini nan sosyete a. Un être moral. Men jounen jodi a, kisa nou wè? La nation haïtienne, la société haïtienne, kisa nou wè? Èske nan sosyete nou an, chak sitwayen yo konn dwa yo? Èske nan sosyete nou an, chak sitwayen yo konn devwa yo? M pa konnen. M pa konnen. Men m sonje nan jenerasyon pa m, nou te konn fòme chak grenn sitwayen pou yo konn dwa e devwa yo. Se sa k fè yo te ba yo yon ouvraj ki rele J'aime Haïti. Nous les citoyens d'aujourd'hui. Hein? Où sont passés ces ouvrages? Kote yo? Kote yo? Avèk fuit, avèk fuit enstriksyon sa n te genyen an, avèk fuit aprantisaj sa n te genyen an jodi a, men ki sosyete nou genyen. Dirijan anòmal, dirijan imoral, avèk yon sosyete ke n te genyen, yon fason lè timoun yo ap grandi, depi lè timoun yo ap grandi, paran yo te sèvi modèl pou yo, men.